Pale non, sa k pase? Ok. Dam nan te ansent pou mwen. W ap tande m? Dam nan te ansent pou mwen. Dam nan te ansent pou mwen, pandan li ansent, pandan li ansent pou mwen, pandan li ansent pou mwen, epi li gen yon nèg, li te gen yon pitit ansanm avèk li. Sa fè lontan li pa t janm wè nèg la. Jou lè l vin resi wè mesye an, jou lè l vin resi wè mesye an, epi kounye a la menm, li oblije retounen ansanm avèk mesye ankò. Men tout lè sa li ansent pou mwen. Wi, tout lè sa li ansent pou mwen. Li gen yon mesye, li te gen yon pitit ansanm avèk li. Kounye a la, li gen lontan li pa t janm wè mesye a. Li gen lontan li pa t janm wè mesye a. Jou lè li vin resi wè a mesye a, pandan l ansent pou mwen, li retounen ansanm avèk mesye a. Bon, pandan li retounen avèk, pandan li retounen avèk mesye a. Oh! Li gen mari, ou fout gen mari. Dam, ok, dam nan, m vin aprann ke dam nan marye. Dam nan marye, dam nan marye. Dam nan, cheri, èske w pa marye? Èske w pa marye, cheri? Èske w pa marye? Èske w pa marye, cheri? Èske w pa marye, cheri? Ou gen mari. Ou ansent pou mwen marye. Ou ansent pou mwen marye. Ou ansent pou mwen marye. Hein? Ou ansent pou mwen marye. Hein? Ou ansent pou mwen marye. W ap viv a mari w lakay mari w. W ap viv a mari w lakay mari w. Ou marye, w ap viv a mari w lakay mari w pandan w ansent pou mwen. M pa janm wè w ditou, m pa janm wè w ditou, ditou. Hein? M pa janm wè w ditou, ditou. Kisa m ka fè nan sans sa a? Èske w pa gen madanm ou menm? Wi, m gen madanm. Ou marye tou? Wi, m marye, m gen madanm. Madanm ou? Wi, aktyèlman la m ap viv avèk madanm mwen. Wi, ou marye avè l, wi, wi, wi. Èske ou kwè pitit la e pou ou? Wi. Pitit sa? Li t ansent pou mwen. Kote timoun nan? Non, on sèl, on sèl. Kote timoun nan sa? On sèl. Èske ou pa ka pale a madanm mari w pou pran pitit ou? Se sèl timoun ou te fè anvan w marye avèk fi kounye a. Ou ka pale, ou ka pale a madanm marye a. Ou ba timoun nan batistè, ou ba misye batistè? Non, m pa janm, m pa, non, depi lè l ansent pou mwen an, depi lè l ansent pou mwen an, kounye a li vin retounen avèk mari l, kounye a li remarye. M pa t janm wè l ankò ditou, ditou, non. Ah, ok. Konbyen tan ou gen ou pa wè l? Anpil tan, anpil tan, m pa t janm wè l ditou. Wi, m pa ka bay manti, m pa ka bay manti, m pa ka bay manti, m pa t janm wè w. Men cheri, si l pa janm wè w. Lè m ap mande pou ou, lè m ap mande, lè m ap mande pou ou, m ap vin, m vin aprann ke ou marye. Èske ou pa t marye? Èske ou pa marye? Èske ou marye pandan w avè l la? Pandan w avè l la, ou marye? Fèmen bouch nou kite m tande zen byen. Non, li p ap sove. Pa kite l ale. Mwen te marye. Manm legliz la pwofesi m ye. Manm legliz la pwofesi l ye tou. An nou toulè de kretyen. Tande, tande, kite m pale pou nou konn bagay la. Kounye a la misye vin jwenn ansanm avè m. Li ban m manti, li di m li pa marye, li pa gen madanm. M ap fè bagay yo jan l ye. Kounye a mwen menm menm, mwen menm menm m te nan chanm mwen, m te gen sèl ti pitit sa. Kote sa k sou mesye a? Pi gran. Kounye a m te gen sèl li menm. Nan pale, m ap ba w bagay la jan l ye a. Kounye a la, mwen nan chanm mwen, li vini jou swa. Li pa t ap koze avè m, li t ap koze kounye a la pandansetan, misye vini, ou konnen lè w nan chanm ou poukò w, li vini sot lakay mwen. Kounye a li vini ale, kounye a pandan l vini ale, li vini nan nwit, li vin kenbe m, li vin ale nan goumen ansanm avè m. Kounye a m vin arive ansent pitit sa. Kounye a lè m vin aprè 12 janvye, ou konprann? Lè m vin aprè 12 janvye, kounye a la misye vin di m li pa marye, m vin jwenn moun di m s on mouche marye l ye. M vin al lapwofesi, mwen chache konnen, mwen vin konnen l marye, li gen lòt de fanm ankò. Kounye a la mwen menm, ou tande, lè m vin wè sa, mwen menm si Bondye e pa t vizyon pa m pou m te fè l. Kounye a lè m vin wè sa, agoch joure adwat, mwen rete nan limit mwen. Men la, chak lè l dèyè m pou fanm, mwen di frè m, mwen rete nan limit mwen. M vin arive, vin jwenn yon lòt mesye ki manm legliz, nou rive marye ansanm avè l, m fè de bebe sa yo. Tande, m vin marye paske e pa t vizyon, se te manm legliz mwen te ye. Kounye a m vin marye a de mesye, avèk mesye sa. Mesye a bati yon kay mete m Matisan. Mwen menm m vin pa t gen pwoblèm, m pa fyè de misye, m ba l vag. W ap tande mezanmi? N ap tande w, n ap tande w. M pa janm wè l non. Pitit la potko mache m pa janm wè l. Men mwen menm m pa t gen pwoblèm. M vin arive, mesye a ap viv ansanm avè m. Pandan mesye a sot travay, yo fizye l, l antre lakay la. Ou tande? Papa de ti bebe sa avèk ti pitit sa, mesye a mouri. Mesye a mouri. Li kite de ti pitit la, kounye a menm pitit sa, tout. vin bagay. Kounye a m gen kay m anndan 23, m vin mèt tou, men nan lari m ye. M pran kodenn kounye a la, ou konnen mwen ak 4 timoun, moun pa ka ba w dòmi. Timoun yo dezòd, rad pou m pa ta lave, m oblije ap lave l pou moun. Lè m rete enpiyasyon pran m paske mesye m te marye avè m lan, li pa t ban m chwa pou m te konn al lave pou moun. M ap wè men sa konn kale. Depi konbyen tan w pa wè mesye sa? Depi konbyen tan w pa wè l? Depi 2011, pitit la pa ko mache. Lontan, li te vin marye, li vin marye lakay li. M gen lontan m pa wè l. Mwen menm mwen kote a mwen ki rekonèt li, li te voye nimewo. Ou pa janm chache wè l tou? Pa chache wè. M konnen m te abite Matisan. Lè evènman Matisan, mwen menm se Matisan m te ye tou. Lè evènman Matisan, mwen menm chak moun gaye, mwen menm madanm mwen, chak moun yon bò diferan. Mwen menm al nan sant espòtif Kafou, m bay, m ap mande Bondye èske l pa gen yon bagay a timoun nan. M al nan sant espòtif Kafou, al tout kote ap plede mande pou li, voye nimewo telefòn, m pa janm gen nouvèl li ditou. M pa janm gen nouvèl li ditou. Alòske se pa, li t ansent pou mwen, men pandan l ansent pou mwen, li retounen a papa pitit li, li marye a papa pitit li. Pandan l ansent pou mwen, li retounen a papa pitit li, li marye a papa pitit li. Kounye a la mwen. Men kounye a la, li mande w pou pran pitit ou a. Non, m pa gen okenn pwoblèm. E rankontre m pa t janm rankontre avè l menm. Sa vle di ou prè pou pran pitit ou? M pa t janm rankontre avè l ditou. Èske w ap pran timoun nan? M pa gen okenn pwoblèm. Depi l vle ban mwen, l ban mwen. Madam, madam, èske w vle ba l timoun nan, sa w ap fè? Kisa w vle fè? Non, si w pa vle ba l, kisa w vle l fè? Kisa w vle l fè? Talè, talè, kite l pale, kite madanm nan pale. Men sa w ap fè. Gade, gade, pran telefòn li. Gade, pran telefòn li, l ap pran telefòn ou. N ap gen kontak. Voye nimewo telefòn ba ou, m voye nouvèl ba ou. M al nan sant espòtif Kafou ap chache. M al nan sant espòtif Kafou ap chache. Ou konnen Matisan mwen rete. Fè ti bo mwen, fè ti bo. Oh, oh, bèl lanmou. Non, talè, cheri. E pa bouzen ou pa bon, e ou bouzen. E ou granmoun bouzen an. M ap mande èske w pa. Hein? Ah, e ou bouzen. Hein? Pawòl? Talè, ban m di. Avan yè n ap vin M chache w agoch, adwat, ada wi. M voye nouvèl ba ou, m voye nimewo telefòn ba ou, m pa janm gen nouvèl ou. M al nan sant espòtif ap chache w a David, cheri. Mesye a renmen w wi. Èske w toujou renmen l? Èske w toujou renmen l? Oh, m pa, oh, m la mwen tout pou manman pitit mwen, manman pitit mwen, monchè. M pa janm ka wè avè l. Lè evènman Matisan, padon wi, lè evènman Matisan, m monte desann ap chache l, m ap chache l, m ap chache l, m ap chache l, m pa janm ka wè l. Lè m vin gen nouvèl li, m vin aprann li retounen a papa pitit li, li marye a papa pitit li. Mwen menm lakay mwen a madanm mwen, li marye a papa pitit li, m pa janm ka wè l ditou. Ok. Kounye a, sa w konte fè? Sa nou konte fè? Sa nou konte fè? Konnen si l vle ban m timoun nan. Gade, sa w konte fè? Pou n konkli, sa w konte fè? Sa w konte fè? Sa w konte fè? L ap okipe pitit la nan men m. Lè mesye a pa t mouri, m pa t si se de li menm paske m pa t al paske. Tande byen, sa w konte fè? Sa w konte fè? Enben, ban m di w. Pran nimewo mesye a, dèfwa l ap voye kòb pou pitit la. Aktyèlman, aktyèlman la m p ap fè anyen. Kot Bob se m sòti la? Bob se sot pran nimewo m la. Kot nan radyo a m sòti kot Bob se wi. Bob se k ap tcheke yon bagay pou mwen wi. Kot Bob se m sot la wi. Kot Bob se m sot la wi. Misye dwat, misye dwat. Wi, li nan radyo a toujou. Wè men fè Ou te anlè avè m. Ou te anlè avè m. Ou te anlè avè m. Misye sou chòk la, li tounen boule, misye klase la, li boule. Wi, Enben, fini a bagay la. Nimewo telefòn li ekri l, li fè ti dominiken. Ok, ok. Li fè ti dominiken pran nimewo telefòn mwen, li ekri, li di l ap rele m. Se Bob se k ap tcheke yon bagay pou mwen wi. Bon, Bob se pral wè sa la, Bob se pral wè pwoblèm ou la, paske la, Bob se wè ou gen bagay. Tout lè evènman Matisan. Wè ben, kriye cheri. Ou wè misye, li dakò pou l. Wè men, li gen la bon ti bagay, wè. Gade, wè. Men. Men. Sa pou m peye machin. Sa pou l peye machin. Oh, podyab. Ou te gentan ba l papye? Ou te gentan ba l papye? Non, li te gentan retounen a papa. Non, ou te gentan ba l papye kòm ak de nesans. Non, te gentan kite depi avan timoun nan. Non, si timoun nan te gentan y a de nesans, tout bagay, ou ba l. Ah non, se li menm ki konn. Mwen menm m pa t gen lontan m pa t janm wè li depi avan timoun nan. Fò ba l papye, fò ba l papye. Non, fò ou ba li. Sa ka fè moun nou chans la. Sa ka fè moun nou chans la. Ti madanm, ti swa, w ap ba mwen menm, m te viv avèk. Wè, m gon randevou jis sèlman 3, m gon randevou la. Sa ka ede w jwenn mari. Pran nimewo l, pran nimewo l kounya. Sa ka ede w jwenn mari plis, sa ka ede w jwenn mari nan epòk se. Pran nimewo l non, pran nimewo l non madanm. Pran nimewo l. Bay mesye a nimewo. Bay telefòn. Sa ka fè m pa konnen. Jan nou pa ka nan zen. Gad yon zen. Ou menm ou renmen zen. Kote pit la, kote pit la. Kote pit la. Kote ti gason an. A pale. Li menm, ti gason an sa? Sa vle di mesye a pa. Mwen wè kijan l ap ekri. Oh, timoun nan konn ekri mwen la. Katriyèm ane, wi. 12. Kolèj, wi, mesye a te mete pou li. Kolèj Zefi, wi. Manman ou mouri pitit. Oh Jezi. 51. Menm ansyen nimewo te konnen an wi. Menm ansyen an wi. Ou pa chanje nimewo? Depi lè konpayi Digicel vin nan peyi a wi. Menm ansyen nimewo a wi. 59. 59. Menm ansyen nimewo te konnen an wi. Menm ansyen nimewo a. Make papa, make papa m. Papa. Ou menm filme vye sou kòmè sa mwen. Non papa, non papa pou make. Papa, papa pou mete, paske papa l. Antouka, m ta swete nou antann nou, pa fè sèn nou, antann nou, antann nou avè l, manman Jojo. Frè, men konnen w konnen tèlman m sansib pou pitit mwen. Tou lè de angaje, misye ap epi tou lè de angaje. Konbyen timoun ou gen a madan mari w? Ou gen 4 an avèk fi ou marye a? Sa vle di, ou te, madan marye a te konnen ou gen pitit sa a. Ebyen 4 sa w gen yo pi piti ke misye. Yo pi piti ke misye. 4 sa w genyen yo. Yo pli gwo. Yo kat tou. Tou lè de menm jan, yo kat tou. Non, tou lè de non. Se nan separe a epi m te rankontre avèk dam sa. Non, misye pale deja. Men ok. Ban nou non, non, ban nou non. Kwa Morel? Estimé Paul. Paul Estimé. Ou mache nan ki legliz ankò? Legliz de la Prophétie Bicentenaire. Bicentenaire. Ok. Ban m pran non madam nan. Dakò. Mèsi. Madam. Kòman w rele ou menm? Kòman w rele? Delma 33, rele m tande sone m. Kòman w rele madam? Ou menm kòman w rele? Mwen rele Julienne. Julienne kisa? Hein? Clovis. Ou mache nan menm legliz la tou? Non, m pa mache la. Ou pa bay mesye a nimewo non, e nimewo mesye a ou gen? Rele m, l ap sone mwen. L ap sone m. Ou pa bay nimewo pa w non, ou bay yon telefòn? M gen telefòn. Ou bay mesye a nimewo pa w. Bay mesye a nimewo. Pou l tou sone w. Bay mesye a, pran nimewo madanm nan. Antouka, antann nou mezanmi, pa fè sa.